Wouy! Gade yon doulè nan peyi a mesye. Mezanmi pèp ayisyen vin fon ti pale avèk nou. Granmoun nan pa ka menm pale, maladi a tou ap manje andidan. M oblije vin fè ti pale sa avèk nou. Men m gen maladi a la, m al lopital, doktè a di m se nan telefòn, podyab mwen m pa gen live, m pa gen live talk. Kounye a di m se nan telefòn. Kounye a, bon, se yon pitit an m ki fè m kado telefòn sa, pou m ka pale ak doktè a pou l ban m medikaman. Mezanmi, nan kisa nou pran la? Bondye m ta rele, bòkò yo, kidnapè yo, bandi yo pa ban m chans pou m jwenn Bondye, yo gentan rele, yo pa t janm konn si Bondye egziste. Kounye a, tout jounen, tout lannwit, Bondye, Bondye. Si nou te renmen Bondye, nou tap gentan chèche chemen Bondye, se pa konnya pou nou ap tout ap Bondye, Bondye, Bondye. Wouyy. Mezanmi pwoteje tèt an nou, paske lontan lapolis pat vle moun mache je bouche. Konnya tout moun se bouche je, bouche pye. Menm isit oh, menm isit oh fò ta bouche pou maladi a pa antre. Si maladi andan w tou, i tou toufe w andan. Se sa yo di. Mezanmi, kounye a ou pa ka konn sa k bon moun ak sa k pa bon moun. Tout moun bouche. Mezanmi, lè y ap di nou pèp ayisyen nou gen kè di nou mechanste, se kounye a la m wè ayisyen mechanste. Ayisyen pa renmen ayisyen parèy a yo. Ayisyen pa renmen wè ayisyen ap viv. Paske pèp ayisyen an tande se disèl ake dlo cho. Pou w ta pran pou w ka kare nan gòj w si w santi maladi a. Gode disèl la te vann 2 gode pou 25 goud. Moun ki Pòtoprens, ki pa konn gode a ti mezi a te vann genlè 2 pou 25 goud. M pa konn si te pi chè. Mezanmi, kounye a yo moute 25, 50 goud. Dekwa pou ti malere pa ka jwenn li pou achte pou maladi a pete fyèl w. Mezanmi Ayisyen nou gen kè di twòp, li lè pou nou chanje. Malgre maladi nan kò an nou, pwoblèm nan kò an nou, se atò n ap fè mechanste. Mezanmi, m fin granmoun, lontan pa t gen bagay sa yo. Bon men kounye a, lotrejou pandan m ap tande radyo, m tande yo tchwe yon chofè moto ki te bandi te bay presyon, konsa m kwè. M granmoun, se pa tout bagay. Nèg yo konn pou yo fè magouy yo mèt tap baw yon nouvèl an kreyòl yo vire an franse. Si nou te renmen franse konsa nou pa ta kou dè dwa blan franse yo. Yo bliye si lang kreyòl la egziste. Mezanmi lè prezidan gouvènman di fò tout moun peye taks fò tout moun kap fè trafik machin moto yo fò nou peye pou nou ka gen yon bagay ki idantifye nou kòm chofè moto kòm chofè machin. Yo di non prezidan kraze peyi a, malere pa ka nan peye taks. Ebyen mesye sa ki pèdi lavi a la li pa tap janm pèdi lavi a. Si te gon vye bagay kòman yo rele bagay sa yon jile, jile ak yon bagay yo met nan tèt genlè yon mas. Li te gon bagay ki te make ki te di se son mòtò, son mòtò ponch. Kounye a pandan yo di son moto ki ap fè trafik, pèp la tap wè son moto kap fè trafik yo te ka Poze keksyon yo pa ta konnen si son vòlò. Ebyen pa gen anyen ki idantifye. Lè w nan peyi Ayiti, ou pa konn ki machin ki machin si, ki moto ki moto si. Ou moute nenpòt moto, se Bondye k ap priye pou ou. Mezanmi pèp ayisyen li lè pou nou chanje vye mantalite sa yo. Men maladi a nan kò an nou, angen nou ta gen kè sansib se la n ap fè plis mal. Mezanmi ayisyen nou sipoze gen konsyans. Ayisyen pa sipòte ayisyen parèy a yo. Menm gen chanèl la la, chandèl, chandèl, chandèl. Chandèl yo di, mezanmi, kot ti nonm nan te ye la li ta byen pale m, m kòmanse nan laj. Mezanmi, si Batistè m te la m tap pale nou lajan mwen, men m pa wè Batistè mwen. Mezanmi, se pa pou dat map goumen ake ti chanèl la, yo pa abòne, yo pa gade videyo yo, yo pa vle m avanse. Mezanmi ayisyen nou pa sipoze konsa, lè yon moun ap fè yon bagay ki pozitif se pou nou se pou nou ede avanse. Blan, nenpòt blan, nenpòt timoun ki fè yon ti bagay de 3 jou tande sipèsta e pran mond lan pou li. Depi se ayisyen fò w pase travay wa bout, ou pa gen moun kap ede w. Tout gwo atis yo ou abòne ak chanèl la yo ap ede yo wap fè yo fè lajan yo pa janm sonje pou yo ede w avanse. Mezanmi Ayisyen, lè pou nou chanje bagay sa yo. Maladi ap fin ake nou. Se pou nou bat pou peyi nou an ta avanse. Peyi a pa gen lopital. Yon Bon m tande konnya si w fè maladi sa se jis Pòtoprens, se jis Pòtoprens pou w ta moute pou w al wè pou yo gade si w gen maladi a. Gen anpil Ayisyen gen anpil mwayen nan peyi etranje ki te ka vin Ayiti bati lopital, bati kay, bati bagay, yo tout rete lòt bò a. Gen anpil nèg Ayiti, yo depite, yo senatè, yo pa vle peyi a vanse, si peyi a chanje, yo pap ka mande anwo peyi a, yo pap ka souse pèp la. Mezanmi, kowona viris, mache pran moun sa yo pou mwen non souple, padone m granmoun Bondye. Se nèg sa yo ki vle peyi a konsa, men kounye a pèp la ap mouri ak maladi a, pa gen lopital, pa gen chimen, pa gen chimen. Mezanmi, nou mele. Kounye a bòkò pa bon tan pou rele Bondye. Tout jounen, Bondye nan bouch a bòkò. Poukisa yo pa di Satan sove yo? Bon, nou konnen se Bondye ki ka sove nou. Poukisa se nan bòkò a nou rete? Kounye a pwofèt yo menm, yo di yo ka trete kowona. Si nou ka trete kowona, se vaksen kowona pou nou fè pou nou voye vann nan monn nan pou nou fè lajan, se pa pran ti lajan pèp la. Ti malere yo fè lajan redi vann chabon, pran pousyè ap mache vann ti bagay lan wo tèt a yo pou y al pote lajan ba legliz. Mezanmi bagay sa yo fò yo sispann. Bondye di sètase, Bondye ap pran tè a nan m'en nou. M sonje lè m granmoun, e Ayiti nou wè konsa, nan Divalye prezidan peyi a. Tout moun te ka dòmi nan lari. Divalye pa t janm vwayaje nan kenn peyi ay fè demann, sa k lajan peyi a te fonksyone, peyi a te pwòp, peyi a pa t gen fatra. Kounye a tout moun ki tande yo ay chita lavil, ay chita lavil, e vye bagay, vye fwi nou te konn pran andeyò yo pa plante ankò. Kounye a tout moun antre lavil, ay chita, fè fatra lavil la. Tout moun ap viv sou fatra, pa gen anyen. Epi, nèg yo kraze peyi a, yo di yo renmen pèp. Chimè menm ap tchwe moun di yo renmen pèp. Si w renmen pèp, w ap boule kay a pèp la, w ap boule machin a pèp la. W ap kraze nou, boule mache. Ki, bon, mache yo se ti malere, se nou k ap vann nan mache yo. Men mwen m te gen 2 chak chabon nan mache a, yo boule. Yo boule chak chabon yo. Men kounye a m pa konn sa pou m fè, men maladi nan kò. On gode disèl m ta achte, bon m pa gen 25 goud la pou m achte on gode. Si m te gen 12 goud edmi an, m te ka achte demi gode, on gode. Men kounye a li monte 25 goud. Gen kote li 50 menm. Mezanmi Ayisyen nou mechan twòp. M te pase fè ti pale sa avèk nou. Enben mezanmi si nou renmen sijè a pataje li, fè kòmantè yo. Mezanmi se sèl fason nou ka ede vye granmoun nan. Pa bliye se Pè Dezi ki t avèk nou. Se Pè Dezi ki t avèk nou, ki t ap ban nou ti, ki t ap fè ti pale sa. Mezanmi, m nan pwoblèm, maladi a fin manje m. Bòkò yo pa ban m tan pou m rele Bondye, doktè a menm di m se nan telefòn pou m pale avè l. E menm Ayiti, ou fè entènèt la ou pa ka itilize. Men menm gen entènèt la la m pa ka jwenn doktè a bon. Mezanmi, w ap peye lajan pou w fè entènèt la, konpayi a pa ba w pale. Nan peyi serye pa ta gen dezòd sa, ou gen prezidan, gen nèg k ap goumen pou minis, k ap goumen pou senatè, k ap goumen pou depite, yo te ka defann sa yo pase. Men la an Repiblik Dominiken, limyè 24 sou 24, nou p ap pran lòt peyi yo non, n ap pran kay vwazen nan, vwazen an ki tou pre nou. Kouran 24 sou 24, sèvis entènèt a moun yo full, tout sèvis a yo nòmal, nou menm Ayiti nou fè minit lan yo pran l, nou fè entènèt la nou pa janm itilize l yo pran l. Men mezanmi nou gen yon prezidan ki te asèpte yo vin ak konpayi a nan peyi a. Nou ka pale tou, si konpayi a vin nan peyi a fò l ka reponn ake sèvis a pèp la. Mezanmi. Pèp ayisyen si nou te renmen ti pale a pataje li kòmante li granmoun nan paka pale ankò maladi a nan gòj an mwen doktè a pa vle banm sèvis li di se nan telefòn pòdyab mwen mezanmi sam konnen m ka fè woy.